Ou pa gen aksè a entènèt sou telefòn ou, ou mande yon zanmi w pataje entènèt avè w, li fè pataj lan, men malerezman sa pa mache. Men solisyon an. VIP Info. Hello guys, kòman nou ye? Sa pa konn rive w ke ou pran entènèt sou yon moun, epi entènèt moun lan ap fonksyone trè byen, pa w lan pa vle fonksyone, oubyen ou pataje entènèt avèk yon moun, entènèt sou telefòn ou anfòm, epi koneksyon an pa vle pase sou telefòn moun lan. M pral moutre w yon dezyèm fason ou kapab pataje entènèt ki pap ba ou okenn pwoblèm. Epi tou, si ou menm tou ou potko konn kòman pou pataje wifi sou telefòn, w ap tou aprann fè toulède. Ya, se de fason ou kapab pataje entènèt. Brèf, mwen twouve li nesesè pou mwen montre ki fason ou kapab pataje oubyen resevwa entènèt pa wifi avan. Tout sa ki fasil pou ou ka difisil pou yon lòt. Ann swiv avè m avèk anpil atansyon. Pou pataje entènèt avèk yon moun, w ap bezwen ale nan paramèt telefòn ou, ou klike sou paramèt, ou klike sou koneksyon. Lè w fin klike sou koneksyon, ou pral chèche kote ki make point d'accès mobile. Ou klike sou point d'accès mobile, w ap wè anlè an la, point d'accès mobile. Ou kwoche li. Atansyon, w ap wè gen telefòn otomatikman ou aktive point d'accès mobile lan, l ap mande w pou w dezaktive wifi w. Kòm telefòn pa m lan se yon nouvo, li pa mande m pou m fè sa. Si toutfwa telefòn pa w lan ta mande w pou w dezaktive wifi an, li pa yon pwoblèm. Otomatikman w sipoze dezaktive wifi w pou w kapab pataje entènèt avèk yon lòt moun. Ya, m pral montre nou dezyèm fason ou kapab aktive point d'accès mobile sa. Ya, ou kapab ale anlè an la, ou pase dwèt ou desann, ou ale anlè a la, ou chèche ti sin wifi sa. W ap wè l make point accès mobile. Ou kwoche l. Otomatikman ou kwoche l, li tou aktive. Men yon lòt bagay ankò. Kòman w pral fè konnen ki modpas wifi w lan? Pou pataje entènèt avèk yon lòt moun, lè moun lan klike pou l konekte, y ap mande moun lan yon modpas. Kòman w pral fè pou twouve modpas sa? Men sa w ap fè. Mize dwèt ou kote w wè ki make point d'accès mobile anlè an la, ou mize dwèt ou sou li. Otomatikman, w ap wè li tou voye w la. Kote w wè ki make nom du réseau an, se mwen ki modifye l. Si m pa t modifye l, se non telefòn mwen an ki t ap parèt. Mwen modifye l, mwen mete non pa m. Apre sa, anba, kote ki make modpas lan, mwen modifye l ankò, m mete yon modpas. Si toutfwa ou menm ou pa ta modifye pa w lan, l ap kreye yon modpas otomatik. Ok, sa se fason pou pataje entènèt. Kounya nou pral moutre w ki fason ou kapab resevwa entènèt via wifi. Se trè fasil, ou pase dwèt ou desann, anlè an la, w ap wè kote ki make wifi an, ou mize dwèt ou sou li. Apre sa, ou klike sou aktive. Ou aktive wifi w kounya. La, lè yon moun pataje entènèt avè w, ou sipoze konnen non wifi l lan oubyen non telefòn li an. Si li pa modifye l, se non telefòn li an k ap monte. Ok, ou klike sou non wifi an. Lè w fin klike, otomatikman li mande w modpas. Ou dwe konnen modpas wifi moun lan pou w kapab konekte sou li. Ou antre modpas lan. Epi ou klike sou koneksyon. Wè, se trè fasil. Rapid vit entènèt gentan konekte. Entènèt ou ap fonksyone nòmal. Nou oblije kite dezyèm fason pou pataje entènèt lan pou nou fè yon lòt videyo pou ou. Poukisa? Paske nou menm nou pa renmen lè videyo nou yo twò long. N ap tou pwofite di w mèsi a ou menm ki te pran yon ti tan pou te gade videyo sa a. Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl nou an, abòne avèk chanèl lan tou peze ti klòch notifikasyon an yon fason w ap tou konnen lè nou lage dezyèm videyo a pou ou. N ap rejwenn ankò touswit nan yon pwochen videyo. Tchaw!